Evidaman, m gon mari ki travay trè di. Bon, pou m ta di w li gon bagay ke li pa kapab ban mwen, se yon bagay, si m ta vle ale a lekstrèm, kòmsi m di bon, se sa m vle, pou l pa ta ka ban mwen l. Paske tout sa m bezwen vrèman vre, li ban mwen l. Se yon moun ki travay di anpil, li kite lakay li depi a 6 è di maten, defwa l konn rantre la a 10 è, 11 è, li travay trè di pou l kapab pran swen fanmi li. Kwè. M kwè grandi avèk mari m. Lè m pran mari m, mari m se sa k definisyon bouda chire. On bèl fanm ki rantre l jwenn on nèg li renmen l pran on bouda chire. Manman m pa t vin nan maryaj mwen. Pa gen okenn fanmi m ki te kanpe nan maryaj mwen. M marye ak mari m par amour. Ou konprann sa m di w lan? Lè m fin marye ak mari m, m soufri grangou, pitit mwen soufri grangou. Daypè konn rete nan dèyè pitit mwen fè sa k ap koule, m pa ka retire l paske m poko gon lòt grenn daypè pou m mete sou li. M pa ka mare yon nèg konsa chéri. Regarde-moi, tout lè m ap di w sa, m gen nèg avèk lajan serye k ap chouchoute m. Lavi mari m vin chanje, se mwen ankò ki chanje l, se pa mari m ki chanje lavi pa m. Se mwen ki chanje lavi mwen ak mari m. Anyen, m pa gen okenn pwoblèm cheri ki ka fè m anvi mare yon gason, ekskize m. Poukisa mare l, poukisa la? On nèg pa gon dola pou l ban mwen pou m mare l? Ou kwè nan fizik ou M pa kwè nan fizik sèlman cheri, m kwè nan tout bagay. M pap mare on nèg pou pati pati l. Si m ap mare on nèg, m ap mare on nèg ki ka ban mwen.